Cassie, kòman w ye? Ah, m pa tande moun menm. Ah, baz, m pa t blo w. Ou konprann? Te gen yon ti bagay ki mal pase nan bagay yo, men m pa blo w. Bon, okontrè, so, m pa pale yon bagay ki vrèman enpòtan ansanm avè w la. Ah, m gen bagay pou ou. Ah, e pa blofè. M di w m gen bagay pou ou. Cassie, m gon zanmi m la, wè misye, papa misye chaje lajan. Mwen tande chaje lajan, sa vle di yon nèg k ap fè biznis. Wè sa m di w la? Sa vle di ap gen bagay nan men w. Ah ben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jan m di w la, sa vle di misye anvi wè w, wè sa m di w la, paske misye se patnè m li ye, misye fè m konfyans. Ou konprann? Wè aktyèlman la, e mwen k ap jere youn nan biznis yo. Misye fè m konfyans men misye di se mwen k ka ba l yon fi ki yon bon fi, sa vle di ki ka ede misye, wè sa m di w la, e di ki ka pran swen misye. Kòm e zanmi m ou ye, kòm menm si w di m blo, ou konnen m p ap blo. Sa k te pase a yon ti bagay ki te pase, so kounya w ap tou bon, tou bon, ou tande tou bon, tou bon. Ah, bon, fòk nou ta wè pou nou ta pale sa, pase. Ah, men, m pa konnen, men kijan n ap fè sa menm? Ah, ou tou pre lakay la? Ah bon, mwen menm m ap rive sou ou talè, bon, aprè yon 5 minit m ap rive pou jwenn ou. Ah, men pa gen pwoblèm. M pa lwen la non. Sa k pase pou w ta jwenn mwen pou fè yon ti pale? Men ou p ap pran anpil tan, m gen pou m sòti. Ah, men si w p ap pran anpil tan, m pa lwen la. Mwen nan yon Mercado la, m ap bwè tou prè w la. Ou mèt vire nan ri bò lopital la epi w ap jwenn mwen chita m ap tann ou. Blofè w ye. Mwen renmen 4 sou tab pou m ta pale avè w vre paske m pa nan anyen anyen pou al blofe m. Ebyen dakò. Non m pa sèl non. Ebyen dakò m ap tann ou. Oh pitit mwen, ou vini. Te trè preokipe pou ou wi. E ou achte machin nan. Bon, se Mackenson k ap regle bagay yo. Ou konnen se avè l mwen toujou pale. Pitit mwen, m pa renmen tout sa w ap regle. Se Mackenson pou bay regle pou ou non. Fò ou mèt pran responsablite w wi. Paske ou konnen mwen menm m s on nèg m travay di tout sa m te konn ap fè nan lavi a. Si w wè m reyisi e paske m te konn pran responsablite m. M pa t konn bay moun fè anyen pou mwen pitit mwen. Fò w pran responsablite w lè w bezwen regle yon bagay se ou k pou regle afè w. Wi, bon men sa k fè m pa regle se m ap swiv Mackenson lontan, m wè se yon moun, se yon moun ki pa serye, ou konprann, men m ap swiv toujou. M konprann wi. Men m gen yon bagay pou m di w men m pa ta vle w di manman w sa non. Sa se sekrè paske w se sèl pitit gason m. Ou konnen tout biznis mwen se sou non mwen fè yo. Donk m pral di w yon bagay la men m pa ta swete w di manman w sa non. E donk m sot pran rezilta doktè a la. Tô querendo uma ideia com você, né? Tipo, eu tô querendo comprar um carro, né? Então, mas eu não sei, tipo, nada de carro, né? Um Gol? Gol, tu não gosta de Gol? Mas eu já ouvi falar de Gol, né? Será que é um carro bom? É, a melhor marca é Volkswagen. Mais barata. Então isso aí, tipo, um carro desse, com, tipo, a tabela? É 18 mil reais. É muito dinheiro, né? É, o dinheiro. Mas tu consegue mais barato. Wi pitit mwen, m sot dèyè rezilta daprè sa doktè a di m, e m pa ret, m pap bò kote w pou anpil tan ankò. Kòman sa? M pa ret anpil tan pou m viv. Kòman sa? Paske doktè a di m, e m pa ka fòse kwè se pitit mwen w ye. Doktè a di m m fè kansè e m pap viv lontan a kansè a. Konprann mwen pitit mwen. Se sa k fè m byen kontan jodi a manman w pa la pou m te ka fè ti pale sa avè w. Pase se ou sèl pitit mwen genyen. Tout bagay mwen se sou non w m bezwen pase yo avan ke m ale. Bon papa, èske w pran medikaman yo byen jan pou w te pran yo? Bon, medikaman yo m toujou pran yo, m pa janm rate yo. Doktè a di m 3 fwa pa jou, m toujou pran yo a lè, m pa rate yo. Men, avredi, rive yon moman ke li gentan nan twazyèm etap, e kansè a, pa gen anyen k ka fè pou li ankò. Sa vle di, si m ka fè yon 3, yon 4 mwa ankò, se medikaman yo k ap ede m, pitit mwen. Papa, men nou lapriyè pou nou mete nou konn abitye konn lapriyè, nou lapriyè pou nou. Se sa k fè w wè ou vin la, ou wè m kenbe Bib mwen nan men m, m konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè, pitit mwen. N ap kontinye priye. Ô notre Père Céleste, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non Seyè Dye, nou egzalte non, nou remèsye non pou gras ou, pou amou, mizèrikòd ou anvè nou, Senyè. Se vrè ke maten ou te ban nou posiblite pou nou te vini nan tanp ou, Senyè, pou nou te vini remèsye w. Nou di w mèsi, Senyè, deja, Senyè, mwen leve Jina, pitit mwen nan men w, Senyè. Pwoteje l, Senyè, gade lavi l, Senyè. Men nou priye w, Dye, nou pa priye w kalite moun ki bon, Senyè. Men nou priye w dans le nom de Jésus, pitit ou a k ap renye pou tout tan gen tan. Amèn. Mèsi, Senyè. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou mizèrikòd ou. Ketou, Ketou. Wo, cheri. Sa w gen, cheri? Cheri, m santi m pa bon. Kòman w santi w pa bon an? M santi m pi pre lanmò. Kòman? Sa w ap di konsa? Pa fè m kè m sote non. M santi m pa bon, cheri, m pa ka nan ba w manti. Pa fè m bagay sa yo. Pase lè jou a rive kanmenm. W ap wè l kanmenm. Ah cheri, apa w ap bib ou nan men w, sa w fè konsa? Men ou konnen, nan moman sa yo, se Bib la sèlman. Se Bondye sèlman ki te ka fè yon ti mo mwen. Ou konprann? Men m gen yon bagay m te vle di w wi, cheri. Kisa, cheri? Poukisa ou pa vle m met anyen sou non w nan bagay m posede yo? Ah cheri, sa pa anyen pou jan e pitit nou ye. Jis kòm yon jèn li ye, m jis fè sa, pa anyen cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen pral mouri, ou se yon jèn fanm e ou se bèl fanm. M ta renmen pou toujou ap byen pase menm lè m pa la cheri. Cheri m ap toujou byen pase se menm bagay la li ye. Pase m ta renmen pou nou byen jere biznis yo, kay yo, konnen yo nan lokasyon fò n al touche yo, tout yon seri de bagay men m ta renmen sou non w yo ye cheri, ou konnen ou t ap viv yon bon vi avè m. M vrèman apresye yo. Cheri pa bay tèt ou pwoblèm pou sa epi pa fè m tris. W ap fè m tris. Ah cheri. Cheri fò nou pa fè sa. Bondye ka fè tout bagay. Ou bwè medikaman yo? Wi m bwè medikaman yo. Sa k gen la? Wè kiyès? Ok. Monchè wa eskize mwen, m poko ka wè kiyès non. Ou rele m vre wi, men m poko ka wè kiyès. Gade frè mesye. Li di l pa wè kiyès toujou wi. Fredo G frè. Fredo G, Fredo te nan lekòl? Kondisip wi. Gade w byen Fredo. Yeah frè, mwen wi men. Depi kilè ou gentan gen djèd sa la? Sa pouse men, sa fè 7 an m pa wè, sa pouse baz, sa pouse. E la m rete men. Pandan m voye je m la m ap vini soti si. Jina! Jina! Bon mezanmi depi maten m al legliz, m apèn antre la men m kite Jina pou l fè travay, Jina pa fè anyen nan kay la, m vin la m jwenn tout bagay tèt anba gaye tèt anba, kot pitit la fè la mezanmi? Bon m al gad nan chanm li an m wè si m wè l. Jina? Mezanmi o kot pitit la fè la? Kiyès sa? Jina! Jina! Manmi! Kote w te ye? Nan douch la m te ye. Sa w t ap fè nan douch la? Paske depi m konnen m sot legliz la la, m ap rele w, m ap rele w, m pa janm ka jwenn ou. Kote w te ye? M te chita, m pa t ap fè anyen non manmi. Mwen kiyès ki te la? Pou kont mwen manmi. Ou kwè sa? Wi. Ou si? Wi, pou kont mwen. M pa fin kwè non. E pou kont mwen m te la manmi. M ta swete sa wi. Jan w anndan la m p ap sèvi Bondye ou pye anndan ou pye deyò. Si ke m ap sèvi Bondye pou ou menm ou konnen kòb ou t ap kale E pou kont mwen m te ye nan douch la. M t ap regrèt sa pou ou cheri. Al gade pou wè manmi. E pou kont mwen m te ye nan douch la wi. Dakò cheri. Kijan pè a ye menm? Monchè, monchè, se bagay ineksplikab. Pale avè l, li pa bon ditou, ditou, ditou. Sa k pase konsa menm? Monchè, chak fwa doktè di, chak fwa l al kay doktè, doktè toujou gon pawòl l ap di. konnen, swa di kansè, swa di lòt pwoblèm, ah, m tounen bòdè m pa konn sa. Chaje mize bon, ou konnen depi nou fini, ou pa janm vle m, ou pa vle m estime mwen, ou konnen pè a li menm e kolòn mwen li ye, misye te toujou plis apresye m. Jiska prezan pè a ap mande pou ou, m te di m pa janm gen kontak ou, bon kounya l gen kontak ou monchè. Misye fè anpil bagay mwen, ou konnen lè m ta pral nan egzamen bak 2, men misye te sipòte m, m te retounen sòm lekòl, manman m te ban mwen epi tou. M te boule jou avè l epi ak te jere m. Konprann monchè, m konprann, m konprann. Ou konnen mòde a pa fatige pou manman m. Manman m se, ou konnen, se konsa, ou konnen li tou byen kontan. E pa mwen menm sèlman ki zanmi l konsa. E pa konn sa tou, mwen menm avè w nou p ap janm ka separe. Ah wi frè m, ah wi chè. Mwen te imòtèl frè. Se pou lavi. Ou konnen ou pa konnen janm kontan wè w patnè. E pa pase m. Bon, pandan m prale la, m pral di papa m sa, pa m pral kontan wè w anpil. Se la m rete Izo. Yo. Se la m rete, ou konnen sè m lan e la l rete, manzè t resevwa m la, ou konn sa m di w? E la m rete. Ou nan anba la? Non, anlè a la frè. Ok. Ah, enben. Sa gen, ou konnen ou pa kale moun pa gen moun, sa fè lontan nou pa wè Izo. Monchè, ann kenbe kontak brother, pou nou ka wè pi souvan, ou konprann? Yeah, sa fè lontan nou pa wè menm, fò m gen nimewo a, ou konprann? Paske se pi a m ap toujou, paske misye fè anpil bagay mwen menm. Sa e nimewo m menm. Ou mèt pran li wa anrejistre. Yeah, yeah. Telefòn sa yon ti jan konplike nan men m nan wi. M pa twò fò nan telefòn non. Ebe. Yeah, yeah, yeah. Ok. Brother pa m. Pou cho. Yeah, sa gon frè menm. Anpil love. Respè. Sa gen pè a Yo, brother, m pral pale a pè a mwen, pè a pral kontan wè w. Sa e serye. Kenbe la, kenbe la. Respè. Yeah. Ok. Alo? Ki la m ye sista? Pa twò lwen la non, ki la m ye? M devan balkon an la, ou konnen m t ap pale avèk yon zanmi m nan gen yon bagay konsa. Pouchon, Pouchon. Èske nimewo misye la, m pa konn papa l malad, ki nimewo l jis m ap pale. Nan semèn nan fò m arive wè bro, ou konnen pè a fè anpil bagay pou mwen. Yeah. M ap moute talè cheri. Alright. Dòz la ou poko pran cheri? Dòz la, m poko pran dòz la. Ebyen ok cheri, poze w. M pral pran ti dlo pou m ka ba w bwè l tande. Dakò cheri, m ap vini. Alo? Madanm? Kòman w ye la? Mezanmi, m nan cho la wi. Oh, jodi an la m al lopital la, m gen 4 mwa, 4 mwa gwosès. E doktè a di m p ap ka fè avòtman ankò non. M nan cho wi, a manman, manman m pa konn bagay konsa non pitit. Kisa m ap tande nan zòrèy mwen la? Manman. Sa m tande la? M poko janm, sa m tande la Jina? Ah, manman. M pa Wi, eksplike m sa m tande la, m tande, on dirait que m tande zòrèy mwen ban m ou gen 4 mwa gwosès, ou p ap ka fè avòtman ankò. Manman m p ap ba w manti, m ansent. M ansent manman. Ann ale pi devan pito pou Ann ale devan pou al eksplike m. Mwen poko janm konnen sa w ap di m la. M ansent manman. Ki ansent? Ansent m konnen m te fè a? Wi. Kòman w ansent lan? M gen 4 mwa gwosès wi manman, m p ap ba w manti non. 4 mwa. Kounye a eksplike m, eksplike m tande w ansent lan la. Jodi a la w ap ban mwen pou kiyès ou ansent lan. W ap di m pou kiyès ou ansent lan. M bezwen konnen pou kiyès ou ansent lan. Kòman w ansent lan? Ou ansent? M ansent. Ou ansent men kot. M p ap kache w m ansent. M dakò ou ansent. Kot papa pitit lan? Kot papa pitit lan? Jodi a la w ap ban m papa pitit lan wi. Si ke jodi a la m pa ka konnen kiyès ki papa pitit lan, ou p ap ret nan kay la paske cheri mwen menm se dam misyonè, m nan sèvis Bondye. Non, non, pa bezwen met ajenou nan pye m. Depi jodi a la, m ap mande Bondye padon, m pa gen w kòm pitit. M pral pran rad ou mete. Manmi, kote m pral rete, M p ap ka sipòte w. Oh, manmi, manmi, kote m pral rete, manmi? M p ap ka sipòte w. Manmi, Woy, woy, woy. Deplase w, deplase w, deplase w. Deplase w. Ey, al fè wout ou, al fè wout ou. Pito, m ap mande Bondye padon paske m p ap ka sipòte w. Al fè wout ou. Al fè wout ou, m ap mande Bondye padon. Wi Senyè, m konnen sa m fè a li pa bon vre Senyè. Li pa nan volonte w Senyè, men m oblije fè l. Men paske m pa kab sèvi w Senyè, chak jou m mennen timoun nan legliz li pa vle aksepte w. Li pa vle aksepte w, li menm l ap chwazi fè sa ki pa bon. Men Senyè, tanpri Senyè, gade lavi l nan wout lan Senyè. Fè l jwenn yon moun ki pran l non Senyè. O Etènèl, gade l nan amou w Senyè. Mwen pou Dye. M pa pou yon kalite moun ki bon ni gen merit. M konnen sa m fè a li pa bon Senyè, men w a padone m. M priye w o non de Jezi. Amèn. Woy cheri sa w gen? Sa w gen cheri? Cheri? Cheri wi? Oh Jezi? Cheri? Oh Jezi woy! Woy woy woy! Woy Jezi! Sa m pral fè Bondye! Oh Jezi! Manti cheri! Pa banm manti sa! Ban mwen ban mwen! Men men glase wi! Men kot pouchon? Kot telefòn mwen? Kote? Mezanmi! Sa m pral fè? Ban mwen ale pouchon! Kot pouchon fè Jezi? Men wi! Men cheri woy! Woy Jezi! Fè a li pa bon Senyè, men wa padone m. M priye w o non de Jezi. Amèn.